Bonjou, bonswa, mwen kontan rejwenn ansanm avèk ou jodi a ankò pou tout yon nouvo videyo. Jodi a m pral eksplike w kèk bagay ke w bezwen konnen si w bezwen moun enterese ansanm avèk videyo w lan. Sa vle di, si w bezwen plis like, si w bezwen plis views nan videyo w yo, rete branche paske videyo sa, se sa m pral eksplike w kijan pou w kapab fè sa. What's up guys, non mwen se Jeff Renald Charlot e mwen kontan rejwenn ansanm avèk ou ankò jan ke mwen deja di sa. Tande byen, si ke ou son YouTuber oubyen ou son influenceur ki sou Instagram oubyen sou Facebook, videyo sa se pou ou. Rete gade tout videyo an pou pa rate anyen paske se sur apre videyo sa wap benefisye anpil bagay ke w pat konnen deja. San anpil pale, an nou antre nan videyo. Anpil moun ap pale m, yo di m nan videyo yo kounya la yo wè ke chòv mwen ap plis parèt. M pa konn poukisa, men yo konnen anpil moun di tou, chòv se yon siy ke ou pral gen lajan. Donk, si w ta renmen m gen lajan guys, kòmante, like videyo an, pataje l, sa ap vrèman ede chanèl lan. An nou antre dirèkteman nan sijè a. Lè w ap gade videyo, gen anpil bagay ki fèt nan background, gen anpil bagay ki fèt ke moun pa fokis sou yo, men se bagay sa yo ki fè moun enterese avèk videyo. Premye bagay ke m pral pale de li se limyè. Si w ap fè videyo, ou dwe enterese ansanm avèk limyè. Ou dwe envesti nan limyè. Malgre kamera w gen dwa pa bon, men limyè w sipoze o top. Limyè se pi gwo bagay ki kapab anbeli yon videyo. Jan w kapab gade nan videyo sa la, m gen yon pakèt jeu de lumière ki ap fèt. Premyèman, m gen ti bagay wouj sa la a. M gen ti limyè wouj sa la a ki bay yon bèl kontras nan background nan. Dezyèmman, m gen lòt limyè jòn sa la a ki bay yon lòt kontras ankò nan background nan. Twazyèmman, m gen limyè sa la ki se ke m pral montre nou, nou kapab wè li, ke mwen menm mwen genyen ki jere objè a. Nan ka sa, objè a se mwen menm ke l ye. Dezyèm bagay ke m pral di w se son. 50 pousan nan videyo se son. 50 pousan se imaj, lòt 50 pousan se son ke l ye. Donk ou dwe envesti nan son. Si w wè vwa m soti byen, soti klè, ou wè m soti gra, soti gra, se paske mwen envesti nan son ke mwen gen. Valè videyo w lan, ki kapab ogmante bote videyo an, ki ka ogmante valè videyo an. Boya, jan w wè l lan la, se li vini ansanm avèk jack, ou kapab konekte li nan kamera oubyen nan telefòn ou, si se sou telefòn ou ke w ap itilize. Se sa k fè m renmen l, li ban m opòtinite m kapab itilize li. Non sèlman ansanm avèk kamera ke m genyen ki se yon Nikon D 5300, men m kapab itilize li tou sou telefòn mwen, lè ke mwen menm mwen ap shoot videyo, paske anpil nan videyo ke m fè yo, se sou telefòn mwen ke m shoote yo. Donk m renmen microphone sa, men gen yon pakèt lòt microphone ke w kapab achte, m ap mete yo nan deskripsyon anba videyo sa. Ok? Twazyèm bagay ke m pral pale w de li jodi an se kamera. Donk ou wè, m pa pale w de kamera, m ap pale w de videyo, m pa pale w de kamera anvan. Se paske gen yon pakèt lòt bagay. Si w ap fè videyo, ou pa ka pa gen kamera. Kamera se youn nan pi gwo bagay ki bloke moun, ki fè ke moun pa kontinye nan pasyon yo pou sa ki rele videyo an. Donk m vle di w, avèk telefòn ou sèlman, ou kapab fè yon pakèt bagay ansanm avèk kamera. Paske nan ane ki ap vini la yo, telefòn ki ap vini yo, yo toujou ap anbeli, yo toujou ap ogmante, paske se smartphone li yo toujou ap ogmante kapasite kamera sa a ke telefòn ou menm deja genyen. Donk, m fè yon pakèt videyo sou sa pou m eksplike w ke anyen pa ka bloke w kòmanse yon chanèl YouTube, ou ka kòmanse ansanm avèk kamera telefòn ke w genyen an. Donk, si w bezwen konn plis sou sa toujou, m gen yon pakèt videyo ke m ap mete nan kèlke pa nan link lan la, e anlè a la, oubyen nan deskripsyon videyo an pou w kapab konn plis. Donk, nan pwochen videyo ke m pral pale nou an, m pral eksplike w kijan pou w kapab fè setup lan, e m ap eksplike w setup pa m nan tou, kijan mwen fè setup pa m nan. M ap montre w ni behind the scene, e m ap montre w kisa ke mwen fè tou. Donk, si w renmen videyo sa, pa bliye ba l yon like, epi kòmante nan, kòmante, gade, kòmante, kòmante anba videyo sa, fè m konnen kisa ke w ta renmen wè, ki lòt, sou kisa ke w ta renmen m fè yon videyo, e mwen menm, m ap fè tout mwayen posib mwen pou mwen fè videyo sou sa ke nou menm nou kòmante anba videyo sa. Ban m yon like si w renmen l, e m ap wè w ankò nan pwochen videyo an.